Ok? Paske dyalòg la se li menm ki an priyorite nan lavi. Epa w pa rantre? Rantre. M pa rantre. Woy, sa l ye la? Woy! Rodson, pale, ann pale ou pa ka fè dyalòg? Woy, lage m! Sot sou mwen! Lage m! Lage m! Woy, lage m! M pa konprann kiyès ou ye, jenn gason sa a? M wè w ap menase m. Sa w vin fè anndan kay madmwazèl la la a? Diwann, s on menas. Dayè, ou konnen lajistis pa renmen jan de aksyon sa yo w ap pwone la. Pa posib! Sa k pase? Fani, Ou wè sa w fè a, w ap peye m li tande. M gen misyon pou m fizye w. M just wè w anfòm, m anvi pase yon moman avè w. W ap fè pil bri, fè pil bagay, w ap peye m sa tande. Yo, ou wè ou menm, Dominique, se pa t zanmi m ou te ye, m t ap fann tèt ou wi frè. Ou wè sa w fè a, pa janm fè l ankò tande. M redi w sa ankò tande papa. G-One! G-One! Men ou konnen lalwa, li pini moun k ap fè jan de koze sa yo. Yo, ki fucking lalwa misye ap di m la? Pito m ale tande papa. Men, eksplike m, Fanny. Bòs, bon ban m di w yon bagay. Ou pa t gen nil dwa pou te antre lakay mwen san frape konsa. E dayè, menm si m ta fè tout kri sa yo, depi l te rantre, li t ap bon pou mwen kanmenm. E sesi, e imajine m ap imajine jan sa pral bon pou mwen, m kòmanse pran plezi m, m ap wè ki kri m pral fè. M konnen k antre, ou penetre lakay mwen, san w pa frape, konsa w antre kay moun. E menm si m te reponn ou renmen, ou pa gen dwa pou w ap antre anndan lakay mwen san frape. Ou pa ka fè sa. La nasyon ayisyèn vwè! Malgre ti bononm nan rantre lakay ou, li fè agresyon seksyèl sou ou. Fanm ayisyèn vwè! Sèl bagay, ou gen pou mòde dwèt gwo pous ou. Kanmenm! Mete w deyò tande! E dayè tou, anvan w ale, sa k di w se pa nan sans agresyon m renmen l. Dayè depi l te mete l, li t ap byen dous pou mwen la. E w k vin mete m nan tout bagay sa yo. Gad yon teyat mesye. Wè! Sûrement se ti vèmin yo bay pou Chichi a ki bay G-One misyon pou l vin fè agresyon sa l fè sou mwen. Alò li te voye l tiye m, li pa tiye m, men li t ap vin fè kadejak sou mwen. Antouka, agresyon an pa t mal ditou non. Jan l t ap kòmanse a ba yo t ap. Bòs dwa menm vin gate afè moun. Omwen l ta antre nou ta fè l a 3. Li fout vini vin gate plan m menn. Chans, n a kwaze. Oh, Do? Sa w fè la? Do, vini m pale w, Do! Lakay ou, li konn siye vizaj li ansanm avè l. Apre sa, w ap chèche alèz avè misye. Jan relasyon an te ye a, epi pou w rale misye vin sou ou, pou tout bagay jere. Avan m fè sa m ap fè a. Hey, Peter! Peter! Pale! Oh. Sa pou Fanny fè m? M ap rele w wi, kanpe. Bonswa madam. Konsa Peter, menm pa yon ti bezi humm. Menm pa kòman? Yon ti bizou. Bizou? Kòman bizou an? Wi baby, m anvi sa. Talè. Ou se kiyès? Sa w gen la? E Fanny wi. Fanny? Wi. Kote n te rankontre? Ah Peter, ou pa konnen m se fiyanse w? M fè w ri, m ba w blag? Men wi! Sa fè lontan w marye. Ou se fiyanse m. Wi, ou pa konnen. Mwen menm m konnen tout bagay sa yo, jan w renmen m sa. Tande, tande, tande. Tande non. M pa raple m ou konn bwè. E men jodi a ta sanble ou bwè. E paske ki fè m oblije mande w si w sou, m raple m dènyè fwa m al lakay ou e tankou se chen malere w trete m. A tèl pwen, a tèl pwen ou rale Wildy ap fè lanmou nan figi m. Jodi a la m pa twò konn. E ou vini nan yon sans kòmkwa sou fòm on mouton pou w ka manje m, aprè sa pou w transfòme an lyon pou w manje m ou dimwens. Men se pa fòt mwen Peter. E sa w panse a, se pa sa? Ou panse se mwen ki annik repouse w? Se moun sou katye yo ki pa vle wè m wi. Èske ou pa sonje kòmsi m ap fè de bagay devan m tande m t ap fè lanmou? M pa t konn tout bagay sa yo non. Manman m k ap esplike m sa yo wi. Se yon remèd li sot fè pou mwen ki fè w wè m jan m ye a, m rekonèt ou se fiyanse m, m ap mande l pou ou. Kounya l di m degaje m chache wè w paske w fache avè m. Men m pa konn kilè w fache avè m nan. M pa konn anyen. M pa konn Wildy w ap pale m nan tou non. M pa menm konnen l paske moun sou katye yo rayi m anpil wi. Fanny, reveye w! Poukisa bebe? Ann mete tèt nou ansanm. Tout bon nan men mèt yo deja. Lè w ale w kite m nan. San m pa menm fè w anyen m ka di paske m inosant. M pa t konn youn nan sa k t ap fèt yo. M pa t okouran. Ki kaka sa? Nan figi m nan? Nan figi m nan? Bòs la, m te di w sa, m ap fin fè sa m t ap fè a. Fanny, e sa w fè? Se sa w fè? Se sa w fè? Peter pa konn fè lanmou konsa. Enben ok tande. E kòmsi m wè w nan rèv. Antouka, tout sa w t ap fè m yo t ap rantre anndan kè m e yo t ap fann venn mwen tou. Pa gen anyen ou pral eksplike m ki pral fè m kòmsi pou m wè Fanny k pral alèz avè m ankò, pa gen anyen. Bon menm si menm si w te fè syèl la kontra tè a konsa ban mwen la, m pa gen anyen m pral kwè ladann. Epi ou just vini konsa, ou vin sedwi Peter. Sedwi? Tandike, atansyon Fanny, atansyon, pa bliye tout aksyon w t ap fè yo devan je m ou t ap fè yo. Tandike, m te fin planifye tout vi m pou ou. Ou fè m sa, epi ou ban m kalòt. M te ba w kalòt? Ou ban m kalòt nan figi m, anfas Wildy. Sa vle di ou imilye m pou Wildy. E vre? On sèl bagay m ka di w, kòm se ta Wildy ou t ap byen pase, ou ka toujou ret a Wildy w la. Mwen menm m fè wout pa m deja. Sa vle di, Bondye ki Bondye, li padone. Nou menm nou se lòm, ou ka padone m. Paske, imajine w pou jan nou pa bon nou menm lèzòm, pou Bondye vini, pou l rachte l pou nou, pou l pran lanmò pou nou, epi ou menm ou pa ka fouti padone m? Amèn pastorès. Mesaj la rive. Mèsi pou mesaj la. M pa gen pwoblèm, oken pwoblèm pou m padone w, san pwoblèm. Gen de bagay ke w fè m ki ekri avèk yon biren de fè. On kalòt ou ban mwen avèk fè lanmou nan figi m avèk Wildy e w menm oze di m pa konn fè lanmou konsa. Bon Peter, ankò yon fwa, m ap redi w sa. Ou ka pa t byen tande m ap repran l pou ou. Sa m t ap fè w yo, mwen pa t okouran de yo. Malgre sa m mete m byen ba pou m mande w ekskiz, w ap fè dilatwa w pa vle. Donk, kòm m pa konn si m te deranje w, ou te nan wout ou, m pa konn si se pa kay kèk moun ou ta prale, ou te gen dwa gentan ranplase m. Ale Peter. Men, pa bliye, m renmen w anpil, m ap toujou renmen w. Epi tou, ta sanble w pa t renmen m vre non. Paske si w pa ka padone m pou sa, premye fwa yon bagay konsa rive, de tout lè relasyon nou an te konstwi, èske te konn gen bagay sa yo? Premye fwa sa rive, ou te ka padone m, men w pa chwazi fè l. Antouka, m ap tann ou lakay la pou yon dyalòg byen detèmine. Bon, oke. M pa pwomèt ou pral gen yon relasyon k ap re-antame antre nou. Men, kòm ou mande m pase lakay ou, m ka toujou pase, m ka toujou al tande w. M kontan, m kontan konvèsasyon an. Yon lòt fwa, babay. Talè, m gen yon grenn kesyon pou ou. Ou pa renmen m ankò? Antouka, ban m ale. Babay. Kè. nèt, mesye. Ebyen Peter pa sanwont ankò? Oubyen Peter pa renmen m ankò? Misye nou poko ka klè non la. M poko ka di m klè. Antouka, m gen espwa toujou. Ban m ale. Ou gen dwa wè, gad jan Fanny dwòl mesye. Ou gen dwa wè kèk echèk li pran avèk Wildy wi. Kounye a l bezwen vin jere bosko l sou mwen an wi. Men gon bagay m pa ka bliye tou non, m te renmen Fanny anpil e m te pwomèt li pou m toujou renmen l. Bon, li mande m al lakay li, kote l te ban m kalòt la wi mesye. Antouka,